N ap frape bò kote pa w. M anfòm, man. Ya, monchè, nou la, m wè w ap fè bon bagay, mwen kontan sa nèt. Mwen, ou konn kilè m konnen m ap fè bon bagay? Se lè m reyalize yon nèg tankou w fè inèdtan chita w pa deplase anba live la. M dakò, m dakò wi. Kòman w ap boule menn? Bon, nou la, n ap frape, n ap ekri, n ap pwodui. E mwen panse mwen gen yon pwojè ke m ap lanse la anvan anivèsè mwen ki se 6 novanm. Ok. Mwen swete ofri jenès la, popilasyon an, e yon tèks relativman. Tanpri, fè yon jan pou foure Kola Choukoun anndan tèks la pou mwen. Enben, Kola Choukoun tou la, monchè. Kola Choukoun tou la. Bon, ou konn youn nan bagay mwen ye ki sakaje tèt mwen menm. Ayiti chaje bagay. Anpil. Men, sa k sakaje tèt mwen lafwa dènyè, se lè m wè etidyan fakilte de dwa ap voye wòch sou machin blende Leta. Sakaje tèt mwen paske m di kèt mesye nan 10 an ankò si yo arete m nan vòlè an Ayiti se youn nan nèg sa yo ki pral ban m jistis. Bon, monchè, sitiyasyon yo kawotik paske lè fakilte de dwa te pran nouvèl ke gon pwofesè Monferrier Dorval ki se yon eminan bibliyotèk ki di orevwa nan yon sitiyasyon ki kriyèl ke sa, sa te vrèman touche fakilte an e sa te deranje anpil etidyan. E se sa ki te eksplike konpòteman sa. Ok, paske konpòteman endividi yo, yo pa prive de sans. Yo enfliyanse se yon bann kondisyon ki eksplike sa. Lè w gen yon pwofesè ki se doktè e Ayiti ap pran prè de 10 a 20 tan pou l ranplase yon pwofesè konsa. Non, Ayiti p ap janm ka ranplase mesye Dorval. Period. Non. N ap gen yon lòt. Wi. Men nou p ap gen brenn sa. Wi, wi. Mwen menm, sa m di a se ke m dakò avè nou, wi. Paske se rezilta lè nou rete n gade nou wè Mireille Durocher Bertin mouri. M panse w potko fèt lè a. Epi nou pa jwenn jistis. Lè nou rete n gade n wè François Latour mouri, nou pa jwenn jistis. Nou rete n gade n wè Jean Dominique mouri, nou pa jwenn jistis. And then kounye a nou rete n pran kou sa ankò. But èske reyaksyon sa a, se li menm, mwen menm mwen ankò, m dakò wi, paske politisyen nou yo pale yon sèl lang, yo pale vyolans. Exactement. Yo pa pale kreyòl, yo pa pale fransè, yo pale vyolans. Non, non. Chak fwa. Le fèt ke yo pale vyolans, ou oblije pale avèk yo nan lang yo konprann. Wi, wi. Men mwen menm kounye a ki wè lang sa a ke n ap pale a, m kòmanse ap poze tèt mwen kesyon, si jenerasyon pa m nan ki leve sou Divalye, paske mwen antre Pòtoprens a 12 an, an 1985. Exact. So, si jenerasyon pa m nan ki te leve nan yon ti stabilite, e se nou kounye a k ap dirije Ayiti, e se eta sa li ye. Imajine jenerasyon ki fèt an 1990 la, ki kounye a nan fakilte de dwa. Se yo kounye la an 2035, 2040 ki pral vin administre jistis nan peyi m. Kisa m pral jwenn? Se pè sa m genyen. Anfèt, vyolans lan, li pa toujou bon pou nou fè rekou a la vyolans, paske manifestasyon li gon sans tou, ok, li gon pòte jiridik, li gon kondisyon, li gon fason ke li dwe fèt. Men pafwa, sitiyasyon yo konn kawotik e yo konn mennen sa. Ok? E mwen se etidyan fakilte de dwa tou. E sa fè m pale avè w la. E sa te entrige nou tout paske nou konnen Monferrier Dorval se yon bibliyotèk k ap mache. Se yon òm kritik, se yon òm ki gen konesans. Pwofesè dwa konstitisyonèl Dayiti. Exactement. E la mort de ce professeur, se pa un hasard. Se paske li te gon filozofi politik ki diferan pa rapò avèk estrikti sa. Ok, on moun k ap mande refòm konstitisyonèl, on moun ki ap gade pwoblèm monosefal ki gen nan, bisefal ki gen nan palman, ok, ki gen nan egzekitif lan, on pwofesè k ap fè kritik sou konstitisyon an pou l wè ansanm datik li mande pou yo pa la ankò. Donk, ou wè, otomatikman, li rejwenn tèks Fils du système mwen an. Li estime ke se sistèm nan ki pa bon. Donk, pou n chanje sistèm nan, puiske konstitisyon an se lwa mè, se la lwa ki est au-dessus de tout, donk, il faudrait repenser la constitution. Et de là étant, ki di repanse konstitisyon an, se repanse yon lòt eta. Ki di repanse leta sa, se repanse yon lòt peyi. Ki di repanse yon lòt peyi, di se non a la koripsyon, non avèk vyolans dwa yo, non avèk diskriminasyon, non avèk moun mache anba yo ki pa ka jwenn manje, lavi chè pou yo. Et là, il était un danger. Et comme je l'ai dit dans le texte philosophe, ici, les savants, les penseurs sont vus comme des fous. Et puisque c'est des fous, rezilta a, se quand l'ignorant est Dieu, la connaissance devient démon. Devient roi. Et voilà la réalité de notre cher professeur. Je l'ai dit. Oui. Le texte philosophe a tout expliqué. An fèt, n ap viv nan twa tèks isi. Mwen gen Fils du système, ki moutre ke moun k ap pwodui aksyon sa yo, ki pral fè vòl, ki pral fè vyòl, ki se des agents, ke se swa pou des hommes politiques, yo se des fils, pitit sistèm nan. Sa se premye kontèks tèks sa ki toujou prezan isi. Il y a Respirer sans vivre, moutre anpil nan nou, n ap respire men n pa viv isit. Il y a le philosophe qui est présent et encore présent, je sais pas pou ki lè tèks sa ap toujou egziste. Tout nèg ki konnen isit, tout nèg k ap pwodui, tout nèg k ap reflechi, tout nèg k ap konstwi, tout nèg ki gen antrepriz, tout nèg k ap fè yon bagay pou resisite Ayiti, malerezman yo wè yo kòm des bêtes noires e pff, se orevwa. Ban m mande w yon bagay pou w ta mande etidyan fakilte dwa yo pou mwen. Di yo, e mwen menm, youn nan filozòf yo, Wi, wi. Mwen li liv sa anpil. La Bible. Li di, la justice élève une nation. Lè w aple pou se ou ki leve tèt nasyon w, èske pa ta gen yon lòt modèl degzanp ke nou te bay? Ok. Ok, m ta renmen, m ta renmen se vre nan mitan labou a ke yo mete nou an, pou nou pouse nivo de panse a. Èske se fòm de, paske si nou menm se fòm de jistis sa a n ap kopye, paske n ap kritike nèg ki bloke Matisan, n ap kritike nèg ki bloke Gran Ravin nan, paske n ap voye wòch. Nou kritike yo nan ki kondisyon yo fè sa. Egzakteman. E nou menm kounye a la, n ap aplike menm teknik yo a. Men nou pa aplike yo pou menm koz. Nou, whatever sa li a, nou aplike menm teknik lan. Se kòmsi mwen menm ki rantre lakay yon moun, mwen rep pitit fi l paske pitit fi a bèl fanm. Ok. Oubyen, mwen antre, yon lòt nèg rantre, li rep li paske ke misye vòlè 20 dola l. Lè koz diferan, men aksyon nou yo egal. E, men se koz lan pou mwen menm ki tout, ki Yeah, men, èske kounye la mwen menm, mwen menm ki rep pitit fi a paske se yon bèl fanm, ou ka di m fò m marye avèk li. Men mwen menm ki rep paske se lajan ou dwe mwen, m gen konplètman diferan koz, men repons yo toujou menm bagay. So se menm bagay la. Lè nou menm kounye a nou aple pou n administre jistis a yon nèg ki nan tibwa, oubyen kont yon nèg ki nan tibwa, paske l kraze machin yon moun, li boule pwopriyete leta. Ak ki konsyans ou pral chita paske ou konnen tou ou te met dife sou yon blende pandan frè ou te anndan e se vre se frè sa k ap tire sou ou. Wi, e la, e la, e la l paradoksal. E la l paradoksal. M panse ke antanke yon etidyan e antanke yon nèg ki kanpe sou balkon lavi a k ap gade nou, k ap obsève nou, m pa nan, m pa sou tèren an, m p ap jwe. Petèt si m te sou tèren an, m t ap menm jan tou. Ok. Men m deyò tèren an, m ap gade kounye a, m ap obsève. Wi, wi. E M panse ke nou dwe itilize moman sa a kòm yon moman pou nou menm, nou di ok, ki lòt fason de panse ke n ka aplike nan pwomosyon sa a? Wi, wi. E pa tout non l ap ye, men kèlke nan nou. Ok. An fèt, m ap klarifye yon bagay tou piti. An Ayiti, moun ki fè literati, moun ki nan diskou, moun k ap pwodui kritik, yo pa bay rezilta. C'est le cas de Monferrier Dorval. E pa vre non. C'est le cas. E pa vre non. E pa vre non. Vince. Wi, wi. Vince, ban m poze yon kesyon. Pèmèt mwen di sa. Non, non, ban m poze yon kesyon. Ki valè building Jezi kite? Ki? Ki valè gwo konstriksyon, gwo kay Jezi de Nazarèt kite sou latè? Ah bon, m pa konnen si l te gentan konstwi non. Zewo. Men. Se avèk la pawòl. Yon nèg tankou w bòdè se yon nèg ki danjre. Les penseurs ou danjre. Les deux façons. Albert Einstein ekri I égale MC carré bòdè li danjre l voye moun nan lespas li fè Elon Musk bilyonè. Adolf Hitler, de Alman, deside l di Jwif yo se kokorat yo ye, li fè touye 6 milyon. Adolf Hitler pa touye youn ak men l, avèk la panse. So, ki valè jèn Ayisyen bòdè, ki valè jèn antreprenè ki t ap konstwi kay ann Ayiti, ki t ap vann telefòn selilè ke yo tire, m pa wè nou nan fakilte de dwa fè manifestasyon pou li. Nou fè manifestasyon pou mèt la k mouri paske se te yon pansè. Wi. Nou pèdi yon bagay ki iranplasab. Et je, comment je pourrais dire, je suis pas un élément inclusif dans le cadre de ce combat, mais je vis dans le pays, mwen estime gen bann bagay ki pa mache, mwen kont yo. E etidyan an dwa yo, se pa sèlman on lit kont lè pwof, kont enpinite pou yo mande jistis pou Monferrier Dorval, men egalman y ap fè revandikasyon pase pou ansanm de bagay ki deranje nan sosyete a. Nou konplètman dakò. Kesyon m pou ou kounye a. Wi. Èske Mèt Monferrier Dorval t ap dakò avèk fòm de pwotestasyon sa a ke n aplike a? Bon, si deja Monferrier Dorval, li te gen diskou li menm, li te nan literarite, ça n'a pas marché, sètènman, li t ap mande pèp ayisyen, il nous faut une autre forme de lutte pour pouvoir aboutir à un résultat fin, un résultat. Enben, ok, then, an nou kraze fakilte a, epi kounye a met grenn nan dèyè nou pran zam. Non, je ne dis pas ça. Non, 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 mwen menm wi, m ap mande w, paske Ayiti se yon peyi pouri li ye kounye a. Wi. So, an nou di, ok, an nou retire tit d'étudiant, an nou di nou se de gèrye pandan 5 an epi nou chanje yon bagay. Que devrait faire, que devrait faire, comment je pourrais dire, entèlektyèl yo an Ayiti? Kisa, kisa, kisa nou dwe fè? Moun k ap panse, moun k ap reflechi. M panse ke ti mouvman kraze yon bagay, boule yon moun, in and out la, li pa bon. M panse ke gon nesesite menm jan avèk Rwanda. Lide se, lide se pa de boule, lide se pa de boule moun. Epi kounye a nou rezoud pwoblèm epi nou move forward, nou kase avèk sistèm nan. Men Anfèt, Legrand, mwen pa vle ou konsevwa mouvman etidyanten an. Men, e pa mouvman etidyan m ap pale w, brother. Tande m byen. Tande m byen. Wi. M pa pale de mouvman etidyan. Ok. M pale de Men ou di fò nou, èske nou dwe kraze fakilte de dwa? Yes. E mouvman etidyan ap depi 1986, Mackenson Cyrus, Jean Robert Isaïe, tout moun sa yo gen mouvman etidyan. Se 3 ti jèn ki te mouri Gonayiv ki deklannche Jean Claude ale. M te la. Ok? Mouvman etidyan toujou la. Mwen te la lè moun Aristide yo al bat etidyan nan fakilte e kouman syanzimèn. M te la. Wi, wi. Se pa mouvman etidyan m ap pale w. Mwen menm, m ap pale w lè m rete m gade m wè etidyan fakilte de dwa. Les futurs administrateurs de la justice haïtienne. Ap voye wòch sou yon machin e ap met dife sou yon machin avèk frè anndan l. E se etidyan sa yo nan 5 an ki pral pote kwi yo devan USAID pou yo fè òganizasyon dwa de lòm an Ayiti. Se etidyan sa yo nan 10 an ki pral vin jij. Mwen vle ou wè yon lòt kote. Mwen vle ou wè yon lòt kote nan koze a. M pral kite w ban m kote a wi. Mwen menm m ap jis di w. Wi. Etidyan sa yo pral vin administratè jistis nan peyi m. Mwen vle wè ke gon lòt fòm de pwotès. Se vre lè nou ap pwoteste avèk plim nou yo, l pa anyen. Men, e Malcolm X pwoteste ak plim li. Gandhi pwoteste ak plim li. Martin Luther King pwoteste ak plim li. E Mèt Dorval pwoteste ak plim li. Yo pa la ankò avèk nou. Men yo toujou nan mitan nou. And èske nou menm kounye la n ap kite plim nan? Epi pou nou pwoteste, e an menm lach mwen wè k ap kidnape pitit moun, rape tifi moun, èske n ap pwoteste konsa oubyen n ap pwoteste entèlektyèlman? E m konnen ke repons lan se ke nou aple pou nou se des intellectuels, des administrateurs de justice, nou dwe fè diferan. Ok, voilà, je te comprends, men mwen pa vle ou wè pwotestasyon etidyan yo kòm yon pwotestasyon de vyolans. Paske, se Ben, m pa vle w ban m li sa, men mwen renmen w, men. Boule yon machin, met dife anba yon blende. Non, se pa boule machin nan pou wè. Voye wòch sou yon machin, se vyolans li ye. Si etidyan yo ap manifeste, e san yo pa fè anyen, epi polisye yo y ap tire, y ap tire sou yo, polisye yo ap fè vyolans sou yo. Dayè, w ap gade yon videyo, yon ansanm de polisye k ap frape elèv lekòl, k ap pouse yo, k ap ba yo kout pwen, men ki sans sa gen? Donk ou wè, se yon vyolans ki genyen an premye lye, se yon repons ak yon vyolans sa ye. Ok, paske tout bèt jennen mòde. Si etidyan yo, pwofesè yo mouri. Fils du système, fò w fè m konnen depi nan vant ou w ap viktim de vyolans. Ou konn sa? Ebyen, nou dwe di non ak vyolans sa a tou. Bon, nou dakò. Men si nou di non ak vyolans la, fòk nou met gen grenn nan dèyè nou pou n fini avè l yon fwa pou tout. Vwala, se sa. Ok? Mwen menm m pa t ap gen pwoblèm ditou. Si m wè nou di mesye fakilte de dwa fèmen, epi nou tout pran zam kont polis sa yo. Lide, non, se pa pran zam konsa, paske... Then, ok, then pa boule de twa, paske nèg sa nou met machin dife anndan l lan, anba machin nan, nèg sa se yon pitit gason li ye tou, nèg sa se yon papa li ye tou, nèg sa se yon frè li ye. Lè w pran nèg ki ap, ki pral, k ap imanize moun, epi kounye a k ap dezimanize yon moun. Pwoblèm nou se ke lè nou met dife anba machin nan, Se pa anba machin ou frè. Se pa anba machin ou parenn. Se pa anba machin ou tonton. Se pa anba machin ou papa, yon mennaj, yon boyfriend, yon mari ke nou mete l. Se anba machin yon polisye nou mete l. Nou retire imanite jèn sa yo ki anndan machin nan. E sèten polisye k ap bat elèv yo, k ap kout pwen sou yo. Yo menm tou yo retire imanite nou. Men k ap tire sou etidyan yo. Yo pa bat yon etidyan. E si y ap tire sou etidyan yo dwe gon repons a sa. Repons lan. Èske repons lan dwe vyolans tou? Donk vwala. Donk si y ap tire sou etidyan yo, donk etidyan yo dwe gon repons. Nèt. M pa gen pwoblèm ke repons lan dwe vyolan. Men ke nou met grenn nan dèyè nou, nou vini dè konbatan, nou vini dè Desalin, nou vini dè Chalmay Peral. E pa banm manifestasyon, pa banm repons nan Tibwa a. Pa banm repons Site de Dye a. Nou pi wo ke sa, nou pi entèlektyèl ke sa. Anfèt, lite se tout on estrikti li ye. Li mande pou gon baz ideyolojik. Ok. Konvèsasyon m nan, m ap pale avèk yon pratisyen, mwen se yon pratisyen, ou se yon entèlektyèl. Nou ka fè deba jiskaske m mouri la jodi a, m p ap janm genyen, ou p ap janm genyen. Eksepte mwen di pati pa m nan e m vle w konnen ke m renmen w. Eksepte, Vens, rann m yon sèvis. Itilize vwa w la pou di fakilte etidyan sa yo, la nasyon ayisyèn atann plis de yo. Wi, mwen panse gen anpil avni nan etidyan dwa yo, nan moun k ap etidye. Se, Men reyaksyon yo a fè m konnen ke mwen menm, mwen menm m t ap gen gwo pwoblèm. Si m fè yon krim ann Ayiti, epi 10 an de jodi a m rive epi m mande youn nan nèg sa yo èske w te nan pwomosyon sa a? Epi pou yo di m wi, m t ap tou kouri. Non, men sa depan tou. Youn nan bagay pou n fini sou sa, Mesye Johnson, se ke etidyan yo ki fè, ki gen konpòteman sa, se pa rapò avèk yon aksyon premyè ki poze ki fè yo gen repons sa. Paske, atan, si y ap tire sou etidyan yo, si y ap frape elèv lekòl yo, dayè ou wè videyo sa tou sou rezo yo. Donk yo menm tou pa ka lèse yo, gon prensip ki rele lejitim defans an dwa. Yo pa ka lèse yo konsa tou san yo pa gon repons ak sa. Klè, nou konnen polisye yo, yo la pou pwoteje e sèvi. Nou konnen yo gen enpòtans yo nan site a. Nou konnen tou, yo dwe la nan kad manifestasyon an pou yo asire pwoteksyon, sekirite. Men yo pa gon lòt wòl. Mentnan si but lan pase akote, la, yo se premye moun ki okazyone dezòd la. Mwen menm kòm etan pansè, m pou yon sosyete de konfòmite, paske mwen kwè chak etidyan yo sètènman yo gon pwofesè, yo gon polisye ki nan fanmi yo kanmenm. Yo gon moun ki la, ki anndan enstitisyon sa. Donk, nou dwe viv ansanm, kòm a di l'autre, sinon nou p ap viv ansanm. Si n pa dakò viv ansanm, n ap mouri ansanm. Donk, ban m poze w dènye kesyon m nan, brother. Ban m poze w dènye kesyon m nan. Ki espwa w wè pou Ayiti kòm yon etidyan fakilte de dwa? Yon etidyan ann Ayiti, ki espwa w wè pou ou, Vens Le Penseur? Bon, ann Ayiti mwen menm, mwen anpil espwa. Ann ale. Mwen wè ke, mwen wè apre yon nonb de tan, peyi sa, l ap fè la diferans. Men, gen anpil travay ki pou fèt. Gen anpil panse ki pou fèt. Gen anpil ide ki pou jayi. Gen anpil limyè, gen anpil konba. Gen anpil moun ki pa moun ki dwe vin moun. Gen anpil moun nou dwe demounize pou n mounize yo. Travay la pa piti. M pa konnen nan ki ane, men m pa pami moun ki kwè Ayiti se o peril de egzistans li li ye, m pa kwè nan sa. Mwen konnen sitiyasyon an li difisil, li kawotik, pa gen sekirite, gen grangou, gen lavi chè, politik p ap travay, pa gen rezilta, men mwen konnen sa p ap rete pou toutan. E gon jou l ap jou. M se youn nan moun ki kwè nan espwa pou site a. Ok. Èske ou ka anbrase m menn? Eh, pa gen pwoblèm. Digital. Dakò, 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 dakò. M ap DM ou, tande, m ap DM ou. I love you, man. Ok, boy. Bye bye, brother. Yeah. Mwen renmen pouse lespri nèg yo. Mwen renmen pouse jèn mwen yo. And si jamè w t ap gade li, konvèsasyon an fèt tou senpleman nan lanmou. Falèn cheri, w anfòm.